Bonjou bonswa tout zanmi fidèl Rovenson 509 yo kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon nouvèl videyo pou nou. Videyo mwen pote pou nou jodi a se kòman pou nou kapab kache like nan yon videyo oubyen dislike nan yon videyo YouTube. Map di si w potko abòne avèk chanèl sa fè sa kounya paske gen anpil bèl videyo kap vini sou chanèl Rovenson 509 la. Ou menm ki se yon YouTuber debitan, sa vrèman enpòtan lè w kache like oubyen dislike nan videyo YouTube ou yo. Paske moun pap gen kontwòl sa wap regle sou chanèl YouTube ou yo, konbyen like ou genyen oubyen konbyen dislike ou genyen. Map diw rete nan fen videyo sa pa paske gen anpil bèl sipriz nan videyo sa, m pap ban nou manti, dènye pati videyo sa se la, siw pa rete nan fen videyo ou pap janm ka konprann anyen nan videyo a. Rete a la fen videyo a pou kapab konprann tout sa ke nou pral fè nan videyo a. Good. Nou prale sou Play Store. Lè nou rive sou Play Store, nan espas de rechèch la, n ap tape YouTube Studio. Kòm mwen te gentan make l deja, men kote l parèt anlè a la, w ap klike sou li. Epi kòm mwen te gentan enstale aplikasyon an, m ap sèlman ouvri aplikasyon an. Kon m antre sou li la, w ap gade kote anlè a la, Men kote pou m kapab mete kont Gmail mwen an. Silvouplè se kont mwen fè chanèl YouTube la ansanm avè l la. Lè m fin antre kont Gmail la epi m ap gade nan 3 ti ba sa yo anlè m ap klike sou li. Epi lè fini m ap klike nan videyo. Lè m fin klike nan videyo m ap chwazi videyo ke m anvi kache like oubyen dislike ladan an. Mwen klike nan videyo sa. Lè m klike nan videyo sa n ap gade anlè a la kote gen ti kreyon m ap klike sou li ankò. Lè m rive la m ap klike la kote w wè ki make paramèt avanse. Lè m rive la ankò m ap gade anba la kote li make afficher les avis laissés sur cette vidéo m ap klike sou li. Lè m fin klike sou li epi anlè a la m ap gade kote li make anrejistre epi m anrejistre. Epi byen rapid, anlè a la pou nou kapab antre sou videyo a byen rapid pou nou gade pou nou wè èske sa nou bezwen fè a èske li fèt vre, n ap klike la. Bon vwala kounye a la nou sou videyo a. Bon si n ap gade la n ap gade pou nou wè n ap wè like la kache e dislike la kache. Mèsi paske w te ret nan fen videyo a. Tchaw tchaw n a ankò pou yon lòt videyo.